Bonjou, bonjou, bonjou tout moun. Ayibobo, tout moun an jeneral. Good morning everyone. Bon, m fè nou konn yon ti bagay. Èske nou janm tande bagay konsa? M touche vandredi. M peye moso nan tout sa m te dwe. Epi m leve avèk 13 dola nan men m. 13 dola, moun yo. M di, oh Bondye, sa m pral fè? Men sa m fè, m ale, m pran 13 dola, m al nan makèt. Se lè w fè pli bon makèt, se lè w pa gen lajan. M al nan makèt la, men m jwenn yon ti chicken pou 5 dola 12. Ban m montre nou. Se sa m renmen manje, m renmen ti chicken legs yo. M jwenn li pou 5 dola 12. N ap konte. Epi m bezwen fè yon ti sòs pwa meli melo. M jwenn ti sachè pwa sa la pou 2 dola 99. Pwa meli melo m rele l. Men li. M pral fè yon ti sòs pwa avè l. M pa gen diri non. Bon, m jwenn sa pou 3 dola 99. Èske n ap konte avè m? Ou wè? 3 dola 99. Men li. Epi m jwenn ti meli melo pwa pou 2 dola 99. Epi m jwenn ti chicken nan la pou 5 dola 12. So, nou wè kisa m fè avèk 13 dola? Kounye a m pral byen tranpe chicken sa. M pral mete pwa sou dife, m fè yon bon sòs pwa meli melo. Epi m pral fè yon ti diri blan la, wouch. Ou pral konn jòj. M ap manje l jodi a, m ap manje l demen si Dye ve. Ou wè, se lè w pa gen lajan nan men w, wi. Epi w ka fè bon makèt. Oh, kounye a w pral rele m malere? Non, m touche, m peye sa m dwe. M peye moso nan sa m dwe. Pou moun pa pale m mal, pou moun pa voye dwèt sou mwen, ap di m vin peye. Si m ba yo moso, yo pa ka di ke m pa p peye yo. Si m bay moso, sa vle di m gen entansyon peye. Èske nou konprann? Pa rele m malere, men gade mezanmi. Gade. Si w pa vle fè manje sa, se bagay ki regade w, men 13 dola m nan pral ban m bon manje byen gou la. M a gentan montre nou.